Kesyon suisid, moun k ap tiye tèt yo. E ang ki enterese nou lan sijè a se, èske yon moun oblije soufri de depresyon pou l tiye tèt li? Rapidman, m ap di non, se pa vre. On moun pa nesesèman bezwen soufri de depresyon pou tiye tèt ou. Sepandan, depresyon rete faktè de risk nimewo 1 lan kesyon twoub mantal ki kapab pouse on moun komèt suisid. E mizapa de depresyon, genyen kriz de lanksyete, genyen laskizofreni, e genyen kriz bipolè, ankò twoub bipolè, ki kapab pouse on moun komèt suisid. Donk, fò nou di tou, on moun pa nesesèman bezwen malad mantalman oubyen viktim don twoub mantal kèlkonk pou l oblije komèt suisid, pou l oblije tiye tèt li, oubyen pou l oblije suisidè, sètadi pou l gen ide pou li tiye tèt li. Pa egzanp, on kriz emosyonèl kote ke moun nan pèdi madanm li, moun nan pèdi mari li, etsetera, kapab pouse on moun vle tiye tèt li. On kriz ekonomik, pa egzanp, on moun ki pèdi travay li, on moun ki pèdi tout avwa li, tout sa l te genyen, li pèdi kay li, li pa gen kote pou l rete, li te gen bèl kay, li te gen bèl machin, epi on maten, on bon maten, li twouve l dan la povrete. Donk, sa kapab pouse on moun tiye tèt li. Donk, sa yo se de faktè a risk, faktè de risk ki ka pouse on moun tiye tèt li. Rapidman, avan ke m fèmen prezantasyon sa a sou kesyon suisid la, m ta renmen di w ke gason yo tiye tèt yo plis ke 2 fwa konparativman a medam yo. An 2021, etid ki te fèt sou kesyon suisid a lechèl mondyal montre ke sou chak 100 000 ka de suisid, ou jwenn 12,3 gason ladan yo konparativman ak medam yo ki gen yon to de 5,9. Donk plis ke 2 fwa gason yo plis gen tandans a tiye tèt yo konparativman ak medam yo. M ap di ke pèsonèlman, m pa twouve ke gen ankenn rezon pou yon moun tiye tèt li. Dayè, youn nan bagay ke m aprann trè to nan Labib, se ke Bondye chita, li fasone lòm, li fasone lòm a son imaj, e li ensoufle nan lòm son souffle de vie, e konparativman a lòm, tout lòt bagay ki ke lòm ap tiye, nou ap tiye youn lòt oubyen n ap tiye tèt nou pou yo yo, se de bagay ke Bondye sèlman pale epi bagay sa yo, yo kreye. Bondye kreye bagay sa yo avèk pawòl li. Tandi ke nou menm lòm, l'être ki mèvèye, ke Bondye twouve ki mèvèye, ebyen li pran san l pou li ban nou fòm, li ensoufle nan nou menm son souffle de vie ki se yon sòt de temwen, yon sòt de reprezantan de Bondye li menm nan nou menm. Donk m panse ke pa gen rezon pou yon moun tiye tèt ou. Se de sa ke m te vle pale jodi a lan Sante Mantal 101. Mèsi.